Salut! Nan videyo sa nou pral anseye w yon bagay ki vrèman enpòtan, ou menm ki ap fè videyo, pa egzanp k ap fè minyati epi ki ta renmen itilize yon foto, pafwa foto a gen yon fon ke ou pa ta renmen itilize l paske pafwa w ap itilize l sou yon background ke fòk ou itilize l san fon. Donk nou pral montre w kòman ou kapab fè sa avèk yon aplikasyon ki trè rapid. E donk si toutfwa ou fenk pase sou chanèl la, ou potko abòne, n ap mande w pou fè sa. N ap mande w pou abòne. E pa bliye tou pou bay videyo a yon like. Pa bliye pou bay videyo a yon like, epi pou kòmante pou di nou sa ke w panse. E si toutfwa w ta renmen nou vini a lòt videyo konsa pou ou ankò, epi pou ke ou di nou sa nan kòmantè. Ok. De ce fait, nou prale sou Play Store, nou pral telechaje Background Eraser. Trè fasil. Ok, m te gentan fè rechèch la. Donk men la, men la, Background Eraser. Klike sou li. Li trè rapid. Donk ou menm, kòm m telechaje l deja, m ap jis ouvè l. Gade, se trè fasil. Donk la, kisa ke w ap fè? W ap load a photo. Ou pral pran foto ke w bezwen retire fon an. Foto w bezwen retire fon an, ou pral pran l. Pa egzanp, m bezwen sa. W ap wè, li gen fon blan sou li. Donk, la, si ke ou pa vle tout size sa, ou ka diminye nan size la, pa egzanp, si se gwosè sa w bezwen, ou ka pran. Sa ka rive tou, ou kite la gwosè li a. Pa egzanp, ou pa bezwen tout sa yo. Epi, ou done. Epi lè w rive la, ou wè la make auto. Donk la, se ke l ap fè l otomatik, la li make manuel. Manuel la, e se ou menm k ap trase l egzak. Men nou pi renmen otomatik lan, se pi rapid, paske l bay yon travay trè rapid e an bòn kalite. Donk la, n ap pran auto. N ap pran auto. Epi n pran auto la, wè, ou sèlman sa, wè, pati wouj la, ou jis mete l kote w bezwen nan, wè la, mete l la, ou lage l. Nou wè, li retire tout fon an, li pa kite yon kote menm. Donk, kounye a la, sa ke w pral fè la, sa ke w pral fè, w ap jis done. Ok, lè w rive nan pati pou save li an, w ap wè gen kèk ti bagay blan, kèk ti bagay blan ki parèt. W ap wè. Donk la, ou kapab, w ap wè l kòmanse de 0, w ap wè l parèt pi blan, 1, li parèt mwen blan, sa vle di, la w ap retire tout, la ou ka wè tout ti blan yo sòti la. Retire l nèt. Wè. 5 lan, li vini purement, like, parfaitement. Kounye a sa ke w fè, ou just save li. Wè, se trè senp, finish. Se trè senp. N ap remontre w ankò, n ap jis pran yon lòt foto. Load photo. Trè senp. Trè, trè senp. N ap jis pran yon lòt foto. Nou ka pran flèch sa. Ok. Ann chwazi kite l jan l ye a, ann ba size li. Epi done. Epi kounye a la, nou pran auto. Nou jis mete l kote nou vle l la, wè. Ok, li retire l nèt. Li retire l nèt. Kounye a, ou done. Kounye a lè w done nan, jan n te di w la, pou retire ti bagay ki enpe parèt transparan tou bagay la, ou jis, mwen renmen pran senkyèm nan dimansyon an, ou save li.